Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nan videyo sa, nou pral wè kòman travay la ap dewoule sou larivyè Masak. Donk, tout moun deja konnen kijan sitiyasyon an ye deja. Donk, nan moman an la, se yon koze kanal k ap fèt e nan larivyè Masak kote Dominiken ap ba popilasyon an presyon, l ap eseye entimide popilasyon an e popilasyon an di yo p ap kanpe nan travay ke y ap fè a. E nou gen ajan BSAP yo ki kanpe avèk popilasyon an, k ap eseye ba popilasyon an sekirite avèk mwayen ke yo gen. E nou gen anpil moun ki pote sipò yo, ki vin vizite popilasyon an sou travay la. Donk nou gen atis ki vini, nou gen òm politik ki vini. Donk nan videyo sa nou pral gade kòman travay la ap dewoule sou larivyè Masak. Donk m ap kite nou gade epi di m kisa nou panse nan yon kòmantè. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a. Mèsi. Kòm Dominiken yo te fè menas ke jodi an se dènye jou pou yo kapab kite teritwa a. Aktyèlman la se, m pa konn si se pou ranfò yo voye nèg yo la, bon n ap swiv. Kòm jounen an la, jounen an poko fini, bon n ap tann pou nou wè kòman sa ap fini. La si n ap gade la, n ap wè se BSAP Okap yo. Ok, jan n ap gade la se kotizasyon kèk sitwayen nan vil Wanament. Yo deside bay manje avèk lapolis, avèk kèk moun ki nan kannal la. Ok, jan m di nou la. Sa k ap fèt la, se yon gwoup fanmi ki met ansanm pou sa fèt. Se pa paske nou gen anpil, men nou fè sa nou kapab. Moun ki kotize pou sa fèt la, se Minoch Junior, Jessimène, Minoch Philomène, Joseph, Faniel, Léo e Yveline. Sa vle di, nou bay sa nou ka bay. Paske travay la e pou nou ye, nou menm se pitit tè a nou ye, se moun Wanament. Nou fè yon efò, nou mete ansanm, la fanmi Minoch, fè sa wè k ap fèt la la. Ok, e jan n ap gade la, se kèk jèn Wanament. Jan nou tande la, se yon gwoup dyaspora nou gen ki sot ki Indiana, ki wè travay la ap fèt. Men, yo pa t konnen kòman pou yo te bay patisipasyon. Yo rejwenn nou, yo patisipe avè nou kounye a nan sa yo genyen, menm lè li pa anpil. Men yo di, nenpòt jan l te ka ye, fò yo patisipe paske Ayiti se pou nou, Ayiti p ap peri. Nenpòt jan sa te ka ye a, kanal la ap reyalize, men se pa pran presyon. Dominiken, si n ap koute moun, si n ap pran, si nou koute presyon, tout sa Dominiken ap fè, nou pa t ap rive la. E m ta swete, afè kanal sa, se pa sèl Wanament pou sa fèt. E tout kote, nan tou le kat bout a peyi a, chak moun ki gen kanal, rale kanal pou nou fè manje. M swete tout moun ki Sendomeng, nenpòt jan l te ka ye a, jan yo vann Ayiti, Ayiti pa konsa vre. Ayiti pa konsa, se move dirijan ki mete nou nan nivo sa. Men nou gen tèt ansanm. Nenpòt jan l te ka ye a, vin nan peyi nou, sa ye a n ap pran l ansanm. Gade pou wè, n ap manje ansanm, nenpòt jan l te ka ye a. Ok, la jan m di nou la, se kèk gwoup jèn Wanament ki deside met tèt yo ansanm e pou kapab fè separasyon bay kèk moun ki sou kanal la, avè lapolis yo tou, BSAP. Se kot pwofesyonèl. Tout moun ret nan distans nou. Ou ka fè zoom. Ou ka fè zoom, nou ka fè zoom an wout. Ou pa bezwen antre nan chan lòt moun nan. Si m fè sa pou mwen menm, w ap wè l bèl? Jès sa se pa fanmi Minoche li fè. Se Junior Minoche, Josimène Minoche. Moun ki vle patisipe avèk nou, bon, nimewo telefòn an nou se 42 52 32 75. Nenpòt jan l te ka ye a, ou ka pale avèk nou. Jan w vle bay patisipasyon an, n ap resevwa l. E m kwè pèp la ap resevwa l tou. Nou pa bezwen anpil. Nenpòt jan sa ye. 20 dola, 10 dola, sa yo paske bòs yo 20 dola, 10 dola. Yo bezwen dlo pou yo bwè. Nenpòt sa ki tonbe a, n ap fè jès la. Pa gen dlo, bòs yo pa ka travay pou dlo. Se yon gwoup fanmi ki fè l. Nou pa bezwen anpil pou nou fè l. Mèmèn, mwen renmen w anpil, Mèmèn. Mwen renmen w anpil. Dous mami. Jan n ap gade an la, se bourik General Talaye ki ateri la sou sòl la la, e nan kanal la. Se bourik General Talaye. E sa se pitit sòyèt li ye, se pitit malere. Atis la nan machin ki dèyè do m nan mezanmi. Atis la nan machin ki dèyè do m nan. La se bourik General Talaye, jan n ap gade la, ki debake la nan kanal la. Yo, ann ale. Ah, ok. Nan ki bò la? Nan ki bò la? Nan ki bò? Franklin! Franklin! La, jan n ap gade an la, se bourik General Talaye ki fèk vini la sou kanal la. E m pa konn si se patisipasyon pa l li pote, m pa konnen.